Si m pa rele, si m pa rele tifi sa la, li soumoun li ye, talè la l pral parèt la vin kote m, vin al chèche m pou m al nan kous sa w tande a, mwen nan cho. E jodi a fò mwen a Stéphane, paske m tèlman anvi wè mennaj mwen sa anfen. Ok. Alo? Rose kòman w ye la? Tande non pitit. M rele w la pou m mete w sou kou paske m konn bout ou. M pa prale, m pa pral nan kou jodi an, ou pa bezwen pase chèche m non. M pral wè Stéphane. Kòman pou m pa al wè l la, e pa mennaj mwen li ye? Lè m pa al wè l, kiyès ki pral wè l pou mwen? Ou serye? Wi, ou pa bezwen chèche m. Ou pa bezwen pase chèche m. M pral wè Stéphane. Epi lè m rive lòt bò a, si m gentan rive, si m gentan, m a di w m rive. Gen plan, manmi. Mèsi cheri. Ah, m te tèlman anvi wè w la, cheri. Pa plis pase m. Apre sa, tout bagay ok? Ah wi, tout bagay ok, gras a Dye. Tout bagay ok. Sa k pase menm? M gen plis pou m wè. Sa fè 3 jou depi m pa wè. 3 jou sèlman? Yeah, li plis ke 3 jou paske se pa depi samdi nou wè. Ou gen rezon cheri. An pasan, m renmen ti limèt sa wi. Bon men se lanmou mwen. Oh, li fè men w pi byen ke pa m wi. Ou t ap toujou di sa. So, m mèt tou ret avè l. Kounye a la, a chak fwa m wè li kòmsi se ou menm ki devan zye m. E vre? E aprè cheri, ou konnen m te anvi di w yon bagay pandan ou vin wè m jodi a la. Men m pa t anvi di w li la non. Kòman sa k pase? Mwen ka antre al di w li anndan pito. Kisa l ye? Talè cheri. Be, gen yon ti pwoblèm la wi. Sa k pase ki pwoblèm? Be, manman m. Men, m pa wè pwoblèm nan si manmi ap vini ki pwoblèm ki genyen? Tande, manmi m pa konnen si m renmen avè w ansanm. So si l vin jwenn ou la, li p ap bon pou mwen. Ah bon? Cheri, sa a nou p ap ka diskite l la. Men w ap rann mwen sèvis. Ki sèvis? Tanpri, al sere anndan an. Ou serye? Manmi, m di w sa, nou p ap ka diskite sa la. Men tanpri, rann mwen sèvis la, al sere anndan an. W ap fè sa pou mwen? Tanpri cheri, n ap diskite sa apre. Men kounye a la, tanpri, al sere anndan an pou mwen. Tanpri, fè sa pou mwen. Bebe, tanpri. Ou konnen m pa apresye sa. Bebe, sorry. Men n ap pale de sa apre. Fè sa pou mwen. Pa gen, pa gen pwoblèm. Manmi. M pa konprann. Dat m ap frape la ou pa janm ouvri? Sorry ma, m t ap fè yon ti dòmi. M gen plis ke 2 minit m ap frape la wi. Dezole cheri, m t ap dòmi. Pa fòt mwen. Ou t ap dòmi? Yeah. Koute non. Ou pa menm salye m menm. M gentan fache pou w ap di m m pa menm salye w menm. Pa fòt. Sa k ap fèt? Ou t ap dòmi? M t ap dòmi, se jis m t ap dòmi men di m non, ou anfòm? M vrèman pa konprann ou wi. Ou t ap dòmi epi w swe konsa? Ou genlè pran m pou yon egare. Manmi, chalè. Li fè chalè, sa fè m swe konsa. M kwè gen vantilatè la. Wi, men m pa ase, m santi chalè, sa fè m, e pa fòt mwen non manmi. M pa kwè w non, m santi w ap kache m yon bagay, m pral chache sa w ap kache m nan. E pa anyen cheri, ou pa bezwen ap chache. Pa manyen m. M gen plis ke 2 minit m ap rele w, m pa ka jwenn ou, m ap frape yon pòt, m pa ka jwenn ou non plis, epi w t ap dòmi. Ou tankou yon moun m pa konprann. Epi w sispèk. Pa manyen m. M ap pale avè w, tande. Lage m. Tande, tande. Sa k pase? Tande. Ou antre la, ou pa menm salye m menm. Ou pa t anvi wè m? Jan m te anvi wè w sa. Si m pa t anvi wè w, ou panse m t ap vin la? M konnen an byen cheri. Tann mwen fè yon ti chita pou n pale. M pral chache sa w ap kache m nan. Se sa m di w. Bebe, sa k pase? Ou pa fè m konfyans? Se pa konfyans m pa fè w. Sa k pase anben? E pa sa fèmen. Ou te konnen sa gate deja. Sa vle di ou pa janm ranje l? M M te mande w kòb la, ou pa t janm ban mwen. Sa w gen la, cheri? E pa yon bri m tande la? M tande bri a, men e pa la. Yo, sista, ou konn sa k rive m avanyè, man? Ou pa di m pa konnen non, m ta di non. Ah, ti fanm sexy k rete anba a, sista. Avanyè l te vin la. Oh, oh, ou t al nan kou, man. Ou toujou ap fè street, man. Yo. Ou plen sexy. Kiyès ladan yo? Diana, sista. Ti pitit anlè a, man. Ah, ti fanm sa, sa k pase avè l menm? Yo, sista, manzè fè m desann lakay li an, man. A pye m fè street lan, man, m pa t gen kòb yo m fè avè l, man. Sou pretèks ke manzè pa gen mari, man. M lage pye m, m ale, bay, lè m pase nan Edwin nan, m achte ti pòm, bay. E ou menm demwazèl, kiyès ou ye? E ou menm, kiyès ou ye tou? Kòman kiyès mwen ye a? M pa konprann. Vin esplike m ki, m pa konprann ki bagay sa a? Demwazèl se ou m poze kesyon wi. Kiyès ou ye? M poze w menm kesyon an, kiyès ou ye tou? Genlè pito m esplike w kiyès mwen ye. Ou wè kay sa a, kote w t al sere a, se kay mwen, se mwen k ap peye l. E tout sa w wè ki anndan yo, se pou mwen. Alò, di m kiyès ou ye kounye a? E nan kisa sa gade m? Ou fin gade m, vire ba ou. M pa konp, esplike m kiyès demwazèl sa ye? W al sere nan douch. M ap mande w kiyès ou ye, w lakay mwen epi w pa vle reponn. M p ap jwenn esplikasyon? Kiyès ou ye demwazèl? Cheri, ou mèt kalme w. Ban m di w, ok, ban m di w. Demwazèl sa a se yon ti zanmi ki konn vin rann mwen sèvis la, pafwa lave veso la pou mwen, pafwa pase twal mouye, so se yon ti zanmi li ye, se pa ankenn moun. Talè, ou serye ak sa w ap di an Stephen? Mwen menm ki konn vin rann ou sèvis la? Poukisa w pa gen kran pou w di fanm ou an mwen se mennaj ou? Talè, talè, m pa konprann. Mennaj ou? Jan w tande a wi. Poko. Sa se pa bwaslè m t achte bay mari m nan ki nan zago w la? Lage m. Sa w fè la a? Cheri, men n ap bay san wi. Wi. Ça va? Ça va? Wi. Li mouri wi. Yo, m pa bezwen di w jan nèg Sendomeng tchak devan madanm yo baz. Lè m rive man, frape bagay, m al mete ti jenou kòmsi bagay, ti pòm dèyè men, m al fè ti bagay womantik, bagay nou konn ap gade nan Netflix. Bon pye m, si pye m pa bon papa, si m pa t leve andeyò m konn al kenbe kabrit m ap kouri bagay man. Bon pye m ki sove m wi baz, misye pa koupe tèt mwen. Misye rale manchèt sou mwen anndan wi man. Malgre sa, w ap kite madan nèg a repo. Oh sista m pap baw manti man, paske se afè pa m ki fè m eksplike w sa man, epi non m tou pran leson monchè, kot manzè pase m pap pase la menm monchè, depi manzè fè agoch bagay m tou fè adwat wi man, menm jan kòmsi lè m ap kouri pou imigrasyon nan street wi man. M swete sa bro. Yo, non e pa sa non, sa w konnen k pase man, kòmsi jan manzè, kòmsi, yo m pa di w e nan pwogram bagay nan chill out lan Tony an kòmsi m kwaze a manzè man, kòmsi tankou s on ti sen bagay manzè di m. Non m ap viv pou kò w bagay vil pawòl anpil. Sou twazyèm randevou m ale la e men. Manzè manke fè m pèdi zòrèy mwen e men. Yo, pa di moun sa non papa. E an pasan sista, e m te gon bagay m ta pral jere la men banm al jere l n ap pale. Anpil love wi, ou konnen sèl ou menm ki sista m bay tout pawòl sa yo men. Ok sis. Ou wè sa w fè? Nan bagay jalouzi w la w tiye timoun moun yo. Mouri? Li pat manje oubyen l mouri? Ou pa janm pap jwe. Oh pa gen 100 vre? A pa gen 100 vre. Bon m di w tiye timoun moun yo, kounya kisa nou pral fè la? Kisa nou pral fè? Kisa w pral fè oubyen kisa nou pral fè? M te di w mennen fanm isi a. E pa nan bagay jalouzi ou pa fè m konfyans. Anben fò nou fon jan pou n fè antèman timoun nan wi. Bon konnen m gen mari w ap pale de antèman. Ou konnen depi gen antèman polis pral met bouch nan bagay la. Ou konnen mari m pa ka konn bagay konsa. Ou pa gen kèk moun ki konn jete fatra ou peye pou l jete l pou ou? On moun wi. Kòman w pral ba l Sa w ap di konsa cheri? Ok, m konn sa m ap fè. M gon kote m konn al jwe boul, m ap antere l la. Degaje w, m pa konnen. Antouka e kòb la m te pot pou ou, m ap ba ou l. Wè la, gen 2000 dola. M swete w achte machin nan. M pral retire ladann pou m antere timoun nan wi. Wa degaje w. Podyab, konsa Vava rete l pèdi lavi l la, m te kòmanse byen renmen l wi men. Mèsi Bondye, fanmi l pa t gentan rekonèt mwen kòm mennaj li. De tout fason, m p ap ka mande zanmi m yo èd non. M ap fè sa pou kont mwen.